Nou ye tout moun, m espere ke nou anfòm gras a Dye. M pote yon ti konsèy nan lè sa bay tout jèn k ap fè YouTube. Youn nan bagay ke nou dwe konnen nan lè n ap fè YouTube, bat pou nou fè l avèk kontni ke nou manevre. Menm lè l ta senp, men bat pou nou se kontni pa nou ke nou genyen. Paske, youn nan bagay ke nou aprann, nou pa ekspè nan domèn nan, men nou, ti tan ke nou gen ladan, nou gen 3 mwa depi nou reprann kanal sa, paske se yon kont nou te kreye depi fevriye 2015, men nou pa t janm mete anyen sou li. Vizavi avèk pandemi an, e nou vin wè, nou vin jije bon ke dèfwa se pa tan ke nou pa genyen ke nou pa fè yon bagay, men petèt se desizyon, nou manke pran desizyon, nou manke volonte. E nan konsèp sa nou te di bon, pandan pandemi an fò nou fè yon bagay kòmsi pou nou make e moman sa. Epi nou di bon, e piske nou te konn toujou bay moun enfòmasyon o sijè de pwosesis migratwa nan sa yo gen pou fè pou gen rezidans nan Chili, pou nou di bon, poukisa nou pa fè yon chanèl YouTube kote ke e nou ka toujou mete enfòmasyon yo disponib, lè yon moun bezwen nou, li ka aksede, li ka rive ladann nan nenpòt moman. Epi nou te pran desizyon pou nou te fè chanèl sa. Men, nenpòt sa moun ap fè, ou toujou envesti non sèlman tan ladann, men ou toujou gen sèvis ke w ap peye, pa egzanp, ou gen entènèt w ap peye, ou gen kouran w ap peye, ou gen tan ou dedye pou sa. Epi nou di bon, n ap fè yon jan pou nou travay sou chanèl la, epi pou nou kapab rive nan nivo, menm lè l pa ka yon chanèl ki waw, men yon chanèl ki plizoumwen ka respekte tout nòm YouTube yo. E sa ka rive ou ka toujou kopye yon videyo yon kote, men bat pou toujou ap verifye chanèl la, pou toujou wè si chanèl la pa gen dwa dotè sou li. Ebyen, nou konnen ke nou te gentan rive plis ke 1000 abone, aktyèlman nou nan 1440 abone. Nou te fè 4000 è de vizyonaj la, ebyen, depi lendi a nou te solisite pou YouTube te apwouve solisitid la. Ebyen, apremidi a, bon, maten an la, e jodi a la l gentan mèkredi. Pandan nou leve la, nou limen òdinatè nou, men kisa nou wè? Yo di nou konsa: Felicitación, te aceptaron en el programa de socio de YouTube. Ahora puedes monetizar tus videos y obtener asistencias. Nou gen de opsyon, oubyen nou descartar, sa vle di nou refize, bon, non, nou inyore l, oubyen tou nou monetize videyo. Bon, kisa nou pral fè? Daprè nou menm, kisa pou m panse m pral fè? Ebyen, m ap descartar, ah non, m ap monetizar videyo. Ebyen, se la m te kite videyo a. Mèsi, epi a la pwochèn. Bye bye, ciao. Pa bliye, moun ki poko abone a chanèl sa, se chanèl Bruce Xavier a. Abone avèk chanèl la nan moman sa. Epi, toujou swiv konsèy yo. Nenpòt sa nou konnen, n ap pataje l avè w, paske nou konnen ou bezwen enfòmasyon sa yo pou grandi. Mèsi, bye bye.